Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè w ap gad videyo sa, Reyalite Kache antre lakay ou pou li enfòme w tout sa k ap pase. Dèfwa ke nou konn viktim, men yo konn chache lòt pawòl pou yo ba nou, men nou pran n kanmenm nan men yo. Paske imajine w, gon kantite de patriyòt ki t ap fè vwayaj, ki t ap retounen lakay yo. E lè yon moun ap deside pou l retounen lakay li, l ap kite yon peyi, li aranje l le mieux que possible pou l pa kite anyen ki enpòtan dèyè, paske yo fè l siyen yon papye ki di aprè 9 an, l ap gen dwa al fè yon demand pou l retounen nan peyi sa a. Ou ka imajine w si moun nan kite yon bagay ki enpòtan, si l pa gen yon moun dèyè ki pou voye l pou li, sa vle di se bagay pèdi l ye. Se bagay pèdi l ye. Kòman fè ke pou moun ap vwayaje, mezanmi, se pa yon kamyon, ni se pa yon, bon, m pa ka di yon bato, paske bato a gen chaj li ka pran. Sa vle di se pa yon kamyon m annik monte, m annik voye malèt mwen anlè epi m monte. Ou di mwen si m bay travayè a malèt la, epi l al mete l, m pa konnen kote l ap mete l nan kamyon epi mwen m al monte, oswa l ap mete l sou do bis la, m al monte. Paske anvan w monte yon avyon, ou peze tout bagay. Malèt la gon sipli, yo retire ladan l anvan w fon tyèk. M ta renmen konnen kòman yo chaje konpatriyòt mwen yo, kòman yo chaje nèg mwen yo pou yo voye yo lakay yo san malèt. Lè w voye l san malèt lakay li, kisa w voye di l al fè? Ò, gen bagay ke l pa ka kenbe nan men l nan kabin avyon an. Mwen menm, mwen di sa deja. Si gouvènman an oswa anbasad la, airport la ta deside desann avèk 50, plis de 50 malèt pasaje sa yo, gen yon rezon pou sa. Rezon mwen ta renmen konnen, èske moun yo annik monte avyon yo epi malèt yo dèyè, ou di mwen si annik voye malèt atè, epi lè chofè a vini, m pral di sa se yon kamyon, se yon kamyon oswa se yon bis moun yo monte. Lè chofè a vini kounye a la, nan pran premye koub oswa nan pran dezyèm koub, li santi bis la ap panche, li oblije ap desann kèk pwa ki twòp pou li, paske lè w parèt anba yon èpòt, se premyeman ou tcheke, w al peze malèt ou, si w gen yon chaj ki pa kòrèk oswa ki twòp pou pwa a, sou pèz la yo di w, madam oswa mesye, valiz ou a twò lou, enben y ap retire ladan l pou l ka fè pwa nòmal la pou yo mete nan avyon an. Kijan fè se lè tout moun fin anbake, epi moun vole, epi w tande te genyen 50 oswa 60 malèt ki rete? Monchè, m konn bagay yo, nou se timoun, men nou pa timoun jan moun yo panse a, nou granmoun tou. Ou konnen bagay 10 pousan sa a, li tèrib. Tout moun konnen kounye a la, si yon nèg pral lakay li la a, 10 pousan l gentan nan pòch li, se anba malèt la l ap ye. E mwen m p ap ba nou manti mesye, tout nèg k ale, malèt yo rete, 10 pousan an rete nan peyi a, pwen ba. Si yon moun fache, ke w fache, si w kontan, byen kontan w kontan, anben sa m di a m di l m fini. Paske tout malere k pral nan peyi yo la a, se travay yo travay, ti kòb sa ki tonbe a yo pran li pou yo gentan wè ki biznis yo pral fè. On fwa malèt la rete, m p ap ba nou manti, lavi a vin 4 fwa pi di oswa 5 fwa pi di pou moun sa a ki sot Chili depi 2 oswa 3 zan oswa 4 an, ki pèdi jenerasyon l. M p ap ba w manti, anvan l repedale ankò, l ap soufri anpil nan peyi a. Ebyen, ti videyo sa m te lage l pou nou, pou nou eseye konprann sa k ap pase a, pou nou pran men nou rès moun ki rete yo, lè n ap fè yon vwayaj pou n konn kòman pou n fè li, afenke pou n pa sibi menm sa konpatriyòt nou yo sibi nan vwayaj ki fèt avan an. Mèsi bokou. Si w tande ti videyo sa a, pataje li, epi si w potko abòne, abòne, konsa w p ap rate okenn videyo ke nou lage. Mèsi, tchaw tchaw, a la pwochèn.